Jounalis. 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 Senatè. Mèsi. Bonjou tout moun. Senatè. Mwen kwè se te enpòtan maten an. Mèsi. Pou n te pale avèk laprès, pale ekri, televize, pou n te pale avèk peyi a. Maten an, nou vin anonse pi gwo nouvèl oubyen pi gwo desizyon nou pran pou peyi Dayiti. Men, avan menm nou anonse l, gen bagay ki enpòtan fò n pale avèk peyi a. Te gen yon bon tan nou pa t janm pale. Lè gen konfizyon, pitit Desalin pa pale. Kòman w vle? Lalwa di l, konstitisyon an di l, pèp la di l, opozisyon di l, senp sitwayen di l, manda Jovenel Moïse fini. E nou tout konstate sa. Epi menm kote an, nou yon gwoup moun vle pwopoze yon premye minis avèk yon bagay m tande ki rele yon depa òdone. Nou, nou koyeran, nou pa ta pral pale de bagay sa yo. Dezyèm bagay, kòman w vle se OEA ki mete nou nan sa? Pouvwa a envite OEA vin ede l, opozisyon envite OEA vin ede l. Se vreman anpil konfizyon. Al pwononse, gen de medya m konnen ki pral manje. Nan sans sa a, nou te prefere kite moun sa yo pou pèp ayisyen an te gade anba yo. Jodi an, nou vin di peyi an, nou genyen drapo nwa e wouj lan, se otou de li nou pral konstwi sosyete an. Paske yon drapo, li konstwi a baz de yon ideyoloji, oubyen l dwat oubyen l goch, oubyen l degaje yon sans nasyonalis, oubyen l degaje tou yon sans abolotcho. Nou, nou pran drapo nwa e wouj lan ki senbòl nou, e se li menm ki pral oryante sosyete n ap pale de li an. Nou gentan gen yon modèl ekonomik, nou p ap gen yon ekonomi vètikal kote lajan soti anlè l al jwenn mesye boujwa yo, men nou pral gen yon ekonomi paralèl kote lajan pral chita atè a pou tout moun jwenn. E tou, nou gentan de etabli relasyon nou avèk anpil peyi nan mond lan. Sa vle di kisa? Nou gentan lwen avèk desizyon n ap pran pou Ayiti yo. Kesyon referandòm. Bon mezanmi, lalwa di l, atik 134-2 an di, manda Jovenel Moïse fini. E nou klè sou sa, konstitisyon an pale de sa tou. Men, lè n gade lwa elektoral lan, li pale de sa tou. Alòske, nou tout konnen, konstitisyon nan atik 284-3 lan, li pa dakò avèk referandòm. Men mwen anpil pale ap fèt. Maten an m vin devan laprès pou rezon sa a menm, pou nou denonse la kominote entènasyonal. Pèp ayisyen sonje, se te 48 milyon dola ameriken yo te di yo bezwen pou referandòm nan. Gouvènman ayisyen t ap bay 20 milyon. Entènasyonal la t ap bay rès lajan an. Gouvènman ayisyen bay 20 milyon. Nan 20 milyon gouvènman ayisyen bay lan, Nasyonzini lonje men l atravè UNOPS, atravè ACNUDH, yo pran 20 milyon dola sa a. Se menm entènasyonal sa a. M tande Palman ewopeyen, Kongrè ameriken, anbasad amerikèn ap fè yon jwèt koken avèk nou, jwèt mètdam. Bon, nou di nou pa dakò avèk referandòm. Nou di nou pa dakò avèk sa nou rele referandòm, konstitisyon pa dakò avè l. Epi n ap denonse l lakay nou. Epi atravè UNOPS. atravè UNOPS, hein, atravè PNUD, Nasyonzini, se li k ap fè kòmand materyèl pou referandòm. Hein? Alòske ni peyi ewopeyen yo, ni ameriken, yo tout yo anndan Nasyonzini. Fò peyi a konprann jwèt y ap fè avè l la wi. Pèp ayisyen tande byen sa m ap di nou wi. Nasyonzini, se li menm ki gen 20 milyon dola ameriken nan men l ke gouvènman ayisyen ba yo. Se yo k ap fè tout depans pandan y ap denonse epi y ap fè depans wi pou referandòm. Nou pa ka gade bagay sa konsa. Sa montre moun sa yo gwoup lanman k ap pou nou. Paske m pa kwè, jan m tande Linyon Ewopeyèn, jan m tande Kongrè Ameriken, jan m tande Depatman Deta, m menm tande OEA. Epi moun sa yo ap fè depans chak jou, y ap depanse kòb nan gaz, y ap blanchi lajan, y ap dòmi nan otèl, y ap fè kòmann materyèl pou kesyon referandòm. Men an menm tan pa janm gen yon arete, yon kominike, yon dekrè ki pran sou kesyon pou pèp la al nan referandòm non. Se yon lajan k ap blanchi. Men, an menm tan, nou di pèp ayisyen an, ann pwofite de koze referandòm sa a pou n chavire sistèm nan. Sa vle di kisa? Ke Jovenel Moïse, ke mesye bank yo, ke moun anbasad yo pèp ayisyen, ann pwofite nan kesyon referandòm sa a pou n pote tout moun sa yo ale. Se yo ki mete nou nan sa n ye la jodi a. Pèp ayisyen, m pa bezwen konnen ki moun ou ye, kèlkanswa kote w twouve w. Depi nou wè gon sitwayen ki lwe Jovenel Moïse kay pou òganize referandòm, mete moun sa nan menm panye ak Jovenel Moïse. Menm sò ki rezève pou Jovenel Moïse lan, moun sa ap peye l menm jan an. Sa vle di kisa? Se yon avètisman nou voye ba sosyete an. Moun nan katye yo, depi nou wè gon lekòl nasyonal, gon lise, gon kolèj, oubyen nenpòt ki enstitisyon leta, m pa di brile l, nou bezwen l. Men, pase pran tout materyèl yo depoze yo. M pa pral di mete dife sou yo. Brile yo. Pèp ayisyen, tande byen wi, referandòm sa a, se pa pou rezoud pwoblèm sosyal yo, pwoblèm ekonomik, pwoblèm politik non. Men se yon referandòm pou fasilite entènasyonal lan rekipere tout resous natirèl nou yo. Yo di lè te gen palman, menm si se yo konn mete palman wi, men te gen twòp dilatwa, yo retire palman nan kesyon sa n rele resous natirèl anndan peyi a. Dezyèmman, referandòm sa nou pa sa l ye, se pou pwoteje tèt kale moun lajan fon Petro-Caribe avèk Jovenel Moïse wi. E pa referandòm pou nou non. Epi yo mete yon ti fraz pou dyaspora, yo mete yon ti fraz pou ayisyen yo anndan peyi a. Nou konprann jwèt lan. Ke Jovenel, ke entènasyonal la, gon jwèt y ap jwe nou pa konprann. Ebyen nou menm pèp ayisyen, mare senti nou pou n bay yon leson ki pi rèd pase 86 ke nou pa janm bay anndan peyi a. Se sa k fè maten an, nou te vin bay konferans sa a. Lòt bagay nou gen pou n te pale pèp ayisyen, jodi an, nou nan kad ekonomik kounye a. Nou wè refleksyon politik tradisyonèl k ap fèt yo, m tande ekonomis yo ap pale. Men m sorry, oubyen eskize m, se lekòl kapitalis yo ki fòme anpil ekonomis yo. Ekonomis yo, resezi nou. Gen de bagay n ap di, se wout nou ouvè pou sistèm nan. Kòm tou nou konstate sistèm nan chita sou yon refleksyon liberalism total e ki chita sou yon diktati mache epi k ap gide nou, ebyen nou pitit Desalin, nou vini pou n fin ak bagay sa a. Tande byen peyi a. Maten an m vin anonse yon gwo nouvèl. Mezanmi, lè m gade tout sa nou fè pou dola a, anyen pa mache. Li te kòmanse bese, mesye yo foure moun politik yo atake nou, nou pa gen tan pou n pale de dola, de lavi chè, bagay yo tounen monte ankò. Teknoloji ofri nou, alòske nou pa pwofite de li, pa rapò sou devlòpman nou, ebyen nou pitit Desalin yo nou konprann sa. Yn fwa pou tout, nou pa pral pale de dola ankò, nou pa pral manifeste devan bank ankò, nou pa pral pale nan radyo devan nou jounalis yo koze dola ankò, n ap kite dola pou mesye yo. Ebyen m vin anonse peyi a, nan 2 ou 3 mwa nou pral lanse on lajan elektwonik anndan peyi Dayiti ki rele Bitgoud. Bank santral pral lanse youn tou, m kwè pa yo a se nan mwa desanm si m pa twonpe m. m kwè se bit tonbe pral lanse. E nou menm, nou pral lanse bit nou. Pèp ayisyen, m wè lè dyaspora voye kòb, laboujwazi pran l nan men pèp la. Gen moun ki bezwen dola a, se nan fwontyè peyi an fè voye kòb pou yo pou y al chèche l. Lè yo ap tounen, yo pran l nan men yo oubyen yo fè aksidan. Epi tou, m wè nan dènye tan sa yo, klas mwayèn nan apovri. E genyen yon spekilasyon k ap fèt avèk dola a. Gwo mesye gran gòj yo, yo pran dola a nan men nou. Ebyen, jodi a, yn fwa pou tout, klas mwayèn, pèp la, dyaspora a ki voye kòb ann Ayiti, kòb la vini nan maten, ebyen l pase nan vant, oubyen l pase nan lavi chè, li tounen Ozetazini ankò, li tounen Kanada, li tounen Chili. Yn fwa pou tout, nou vin anonse peyi an, Pitit Desalin ki konprann byen teknoloji an, nou lanse on lajan elektwonik, 1 ki pral eseye fè transfè anndan peyi an, 2 ki pral favorize non sèlman moun ki gen telefòn Android, moun ki gen telefòn iPhone, moun ki gen telefòn ede m peze jan w di l la, menm moun ki pa gen telefòn, yo pral kapab sèvi avèk sistèm n ap vin avè l anndan peyi a. Moun Panama yo, m gon bòn nouvèl pou nou. Moun k ap vwayaje Lachin yo, m gon bòn nouvèl pou nou. Panama, mesye boujwa yo, yo mete entèdiksyon avèk Leta pou pa fè transfè plis pase 9999 dola vè Panama. Se yon fason pou pa gen posiblite pou al achte, pou pa fè konkirans avèk laboujwazi. M konprann sa. Ebyen nou menm, m pa bezwen konnen menm si w gen 50 mil dola, menm si w gen 100 mil dola, n ap favorize w atravè telefòn ou, vwayaje avèk lajan sa a pou al fè acha nan nenpòt ki peyi ou vle. Answit, pou sekirite, ou pa bezwen kite 50 mil dola lakay ou, ou pa bezwen kite 100 mil dola nan machin ou. Atravè telefòn ou, w ap gen lajan sa a pou sèvi avè l e nan nenpòt ki peyi ou vle. Menm kat kredi, menm kat prepeye, nou pral ofri gran piblik lan. Se sa nou te vin di maten an. Sa a, se yon gwo desizyon ki pral fè nèg kriye. Atansyon! M wè sa yo te fè Guito Chéry, ansyen direktè BNC, pou yon ti kredi l te voye avè l. Menm jou l pral fè ouvèti mikwokredi an, yo rantre Vivi Michel, yo tiye l. Gon nèg ki rele Franck Ciné ki vin avèk yon bank ki te rele Socabank anndan peyi an, yo ba l 2 zan prizon, yo fè l kite peyi an, yo sezi tout byen l. Sèl bagay, mesye yo, mesye yo, nou fè tout tan nou 200 zan! Desalin te mande pou tout moun jwenn, nou tiye l pou sa. Jodi an, lè n gade eta klas mwayèn nan, lè n gade tout biznis kraze, lè n gade yo voye yon ti kòb ameriken ba ou, swa pou al eseye yon doktè, ou bezwen 300 dola ameriken, yo pran l nan men w. Si w bezwen 300 dola ameriken, fò w al achte, mete sou li. Li enposib. Mezanmi, m pa kwè nou te ka tout Ayisyen sa yo, e pou n kite yon ti gwoup moun vin mete nou nan yon tray konsa. N ap kite dola mesye yo pou yo, e nou menm, nou antre dirèk dirèk nan sa n rele yon lajan elektwonik Pitit Desalin pral lanse anndan peyi a. Nou p ap febli, nou p ap obeyi. Ou wè bank yo? Bank yo vini avèk ATM, nou ta pral vini avèk BTM. Sèt fwa si yo jwenn. Yo fè nou panse bay twòp. Nou te ba yo letan pou yo te rezoud pwoblèm dola a, yo pa rezoud li. Nou te ba yo letan pou yo te rezoud pwoblèm lavi chè, yo pa rezoud li. Ebyen nou menm, klas mwayèn, pèp la, dyaspora, ebyen pou n pa plenyen, nou chèche yon solisyon ki pi senp atravè teknoloji. E bagay sa a, pa gen okenn peyi ki kanpe dèyè do l. Pa gen okenn peyi ki kanpe dèyè do l. Se nou menm Ayisyen. E se pa moun tou ki ede nou fè l. Se etidyan, moun nou te voye al etidye nan peyi azyatik yo, moun nou te voye etidye nan peyi Amerik Latin yo, se yo menm ki chita avèk nou menm kòm dirijan ki kreye lajan sa a. M tande Bank Santral te fè yon konkou pou yo te chwazi yon non pou li pou yon lajan elektwonik. Mezanmi, lajan Bank Santral la, nou konn ki lajan li ye? Se yon lajan goud avèk goud wi, avèk bank yo wi. Alòske nou menm, nou kreye yon lajan elektwonik entènasyonal. N ap pral travay de konsè avèk Bank Venezyela, avèk Bank Lachin, avèk Bank Panama, ki yo menm tou gen lajan elektwonik lakay yo. Sa vle di, se yon gwo desizyon politiko-ekonomik. Nou vin avèk desizyon sa a, se pa pou nou fè lajan non. Nou vin avèk desizyon sa a, se pou n fasilite peyi an. E se pou n di tout moun, se yon desizyon sosyal politik ke nou pran. Men se Men lidè! Men lidè! Men lidè! Men lidè! Pèp ayisyen, m te vle pale sa avè nou maten an, paske nou wè tout moun tounen zonbi anndan peyi an, laboujwazi pran nou an otaj avèk yon diktati mache. Sa nou klè avèk tout moun, sèl bagay, pa gen koken. Nou fè tout tan nou n ap nayite nan dola, nou pitit Desalin ak pèp ayisyen an, nou pa tire zam kontre nou. Nou pa brile kay nou. Nou pa kraze bank nou. Nou revandike dwa nou sèlman. Sèl bagay, p ap gen kout bal, p ap gen kout pwen, p ap gen kout ponya. Nou mèt pran dola nou pou nou mesyedam, nou nou pran yon lajan elektwonik pou nou solisyone pwoblèm k ap wonje pèp ayisyen an. E se yon desizyon pitit Desalin. Se pa yon desizyon ki gen lòt men kache dèyè do l. Se yon desizyon nou menm Ayisyen. Jiskobou! E se pi gwo enstitisyon Ayisyen pral genyen nan moman sa a. Jiskobou! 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 Lòt bagay. M tande anpil moun ap pale semèn pase an de baraj Mayon. M tande laprès, anpil radyo pale de sa. Epi m wè gouvènman an pran l kòm chwal batay li. Mezanmi jounalis yo, ban m 2 minit pou m fè yon ti pale avè nou, andeyò de sa m sot pale avè nou an. Wi chèf. 2 minit sèlman. Wi chèf. Tande, jounalis yo, sa m ap di la a, se pa mwen ki di l non. Nenpòt moun kapab ale sou sit wèb ministè finans, w ap wè sa m ap di la yo. 2016, 2017, te gen yon bidjè yo te pibliye nan Monitè, 26 jwen 2017. Ebyen, ki sa k pase? Bidjè sa a, li te evalye a 118 milya 580 milyon 130 mil 650 goud. 2017, 2016, 2017. Bidjè 2017, 2018, nan Monitè ankò, 19 septanm 2017, yo pibliye yon lòt bidjè, 85 milya 202 milyon 800 mil goud lajan pou fonksyònman. E lajan pou envestisman nan menm bidjè 2010, 2018, 2019 la wi, non, 2017, 2018 la wi, yo pibliye yon bidjè 58 milya 997 milya 200 mil goud. Sa, 200, 200 mil goud, sa se envestisman, lajan pou envesti nan bidjè 2017, 2018. Tande byen wi. 2018, 2019, Jovenel Moïse pibliye yon lòt bidjè ankò, 110 milya 500 milyon de goud lajan de fonksyònman. E yo mete lajan de, yo mete lajan pou envestisman, 62 milya 325 mil goud. E jodi a, m t ap tande laprès, anpil lòt medya e pouvwa ap pale, e 2019, 2020, yo rekondwi de menm bidjè kriminèl sa a ke yo te gen 2018, 2019 la. Pèp ayisyen, 2020, 2021, yo pibliye yon bidjè 5 oktòb 2020. Lajan pou fonksyònman, 180 milya 550, 510 milyon de goud lajan pou fonksyònman. E lajan pou envesti, 74 milya 194 milyon de goud. Se pou la premyè fwa peyi Dayiti gen yon gwo bidjè konsa. Tande byen wi! Pèp ayisyen, ann pran bidjè 2020, 2021 an. Lè w pran on dola pou 100 goud, epi lè w fè chif la, bidjè de fonksyònman avèk bidjè pou envestisman an, li ban nou on chif, li monte 254 milya 704 milyon de goud. Tande byen wi peyi a. N ap pran nòt pou vòlè. Si w divize chif sa a ke m sot di la a pa 100, li ba w 2 milya 547 milyon de dola anviwon. Pou sèlman 2020, 2021 wi. Ban m repete l ankò. Gadon krim. Tande byen wi, lajan envestisman avèk lajan pou fonksyònman, li monte 254 milya 704 milyon de goud pou sèlman 2020, 2021 an. Alòske nou wè pa gen palman, nou wè ki gouvènman nou gen la. E lè w divize l, lè w konvèti on dola pou 100 goud, e pou w divize chif sa a, 254 milya 704 milyon de goud lan, pou w divize l pa 100, l ap ba ou 2 milya 547 milyon de dola. Pou on sèl ane, wi. Si w miltipliye lajan sa a pa nonb de bidjè Jovenel Moïse pibliye yo, li prèske ba w apeprè 10 milyon dola ameriken. Tande byen wi, nèg ki te di l ap mete manje nan bòl nou, l ap mete lajan nan pòch nou an wi, apeprè 10 milya dola ameriken. Pèp ayisyen, ann wè kisa yo reyalize apeprè 10 milya dola ameriken sa a. M konnen Jodi an, m pa menm pale de lajan ona, m pa pale de lajan AAN, m pa pale de lajan OFNAC, m pa pale de lajan APN, m pa pale de lajan Digicel, m pa pale de lajan Natcom, m pa pale de lajan fè Fon d'entretien routier, m pa pale de frè y ap pran sou tikè, m pa pale de bagay sa yo non. Gwo chif sa m ban nou an, apeprè 10 milya, se lajan bidjè pandan plizyè ane Jovenel Moïse fè sou pouvwa a wi. An nou wè kisa k reyalize avèk lajan sa a. A ma connaissance, m konnen Jovenel Moïse ap fè yon bout wout soti Kafou Jòf pou rive Pòdepè. Mezanmi, m voye teknisyen pa nou al gade wout la. Lè w pral Pòdepè, ou pran Gwo Mòn, ou pran Basen Ble, ou pran Jansòl. Jiska prezan poko gen 30 kilomèt wout ki fèt depi 4 an. E! Kisa l fè? Nan antre Gwo Mòn li fè yon ti bout wout. Nan antre Basen Ble li fè yon ti bout wout. Nan antre Jansòl li fè yon ti bout wout. Si mesye sa te fè apeprè mwatye nan pwojè sa, li t ap envite tout près entènasyonal, nasyonal.